Yon ti koreksyon, ou di, li di Dye, li pa di espri, men Dye pa moun. Fò n korije sa yo. Dye pa moun. Pastè, m pral di w byen. Pastè, m pral di w byen. Ayiti ap viv nan yon konplo. Nan konplo. Se nòmal pou w konstwi lekòl, al li, al li la convention du 17 juin 1862. Anti-devlopman yo pa fè yo. M ap di w sa. Anti-devlopman yo pa fè sa. Bon, m pa konn sa w rele anti-devlopman. M pa konn sa w rele anti-devlopman. Paske lè sa ou t ap pale a pwòp tèt ou paske w se vodouyizan. Ou se nèg lakou. Ou gen rasin. Ou pa fouti montre m rasin ou an Izrayèl. Donk, paske nou fè yon chwa de fwa, sa pèmèt ke nou manke sajès pou n fè deba. E ann gade pou n wè, pastè. Mwen menm m al dèyè m fè yon lekòl anndan leta pa w la, ki la depi 28 mas 1860 lan. Leta ou kòmande a. M al dèyè fè yon lekòl. M pote papye m ale, m di m ap rele l Sant Fòmasyon Ogou Feray. Enspektè a di m gade, ou p ap jwenn li non. M di sa k pase? Li di m, yo p ap aksepte non an non. M di poukisa gen Sakrekè? Poukisa gen Sent Mari? Kisa Ayiti bezwen ladan yo? Poukisa genyen Abraram? Sa Ayiti pèdi ladan l? Li di m, yo p ap ba w non an, chanje non an. Finalman, m gen yon zanmi ki fè m chanje l an Ganye Sejou, m pa janm fè anyen avè l ankò. Donk, se pou m montre nou, lè nèg la ap pale anlè, anlè, li konn sa k anba a. Li konn sa k anba a. Donk, si w pa al chèche konnen, ou p ap konnen. Pastè di anti-devlopman. E m sonje, gon nèg ki byen plase, misye rele Jean Jacques Claque Parent. Misye chante yon chante, Vodou se yon kilti ki antrene lamizè, ki pa renmen bay lamen ak le devlopman. 3 zan pli ta, misye ap chante yon chante avèk Youri Valou, plante n ap plante mayi nan plenn nan. Kèlke tan aprè, misye ap fè yon temwayaj, yo te endui l an erè, li pa t janm te konn sa k kilti l la. Jean Jacques Claque Parent. Donk, jodi a, ki sa k pase? Sa k pase? Il paraît que il faut que nou sispann konprann ke nou kapab kontinye prepare des sous-hommes pour ce pays. E se sa, peyi a fin disparèt poukisa? Poukisa? Paske moun n ap fòme yo pa gen anyen pou wè avèk peyi sa. Nou inyore sit kiltirèl yo, nou inyore sit natirèl yo, nou inyore sit istorik yo. Paske se dyab nou, nou pa fòme pou sa. Alòske chak fwa n pati, nou vwayaje, n al nan sit lòt peyi yo, n al peye kòb, n al gade, n al danse, n al ponpe. Donk, se sa pou nou wè. Èske nou fòme moun pou peyi a? Non.